Bonswa, bonjou, sa depan lè w pral gade videyo a. Se Ti Kalòv, zanmi w ki retounen avèk yon lòt videyo nan mezon lakay ou pou ou. Ou menm k ap gade m nan mitan ane a, ki gade pou la premyè fwa, ki poko abòne avèk chanèl mwen an, mwen ta swete w abòne avèk chanèl la. Epi tou, anvan mwen antre nan videyo a, mwen di yon gran mèsi avèk chak moun, chak zanmi ki abòne avèk chanèl mwen an. Mwen di w mèsi, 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 ou p ap regrete. Sa ka rive, mwen lage yon bagay sou chanèl la, ou pa renmen l, ou pa apresye l. Men, konsa tou, apre m ka vin avèk kèk bagay pou ou ki apresye w, ki vrèman renmen, ki vrèman bon pou ou. Ok? Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè, epi pa bliye peze ti klòch la a chak fwa videyo mwen lage pou kapab jwenn li nan mezon lakay ou. Dakò. Ok, videyo jodi a, kisa li ye? Videyo jodi a, se kote mwen vle pale de lavi. Paske toujou gon pakèt moun ki toujou prè pou yo vin pale de lavi, epi ki pa janm andire anyen nan lavi yo, yo just tande moun ap pale de lavi, pou yo ka konnen yo menm yo te pase nan lavi yo, yo vin pale de lavi. M ka konprann ou pase nan lavi w, men pa vin kanpe pou di w wi ou pase plis pase yon lòt, paske ou pa konnen tout moun pase yon lavi diferan, tout moun pase yon kalamite diferan, ou pa fin konnen kisa yon moun ap andire nan lavi l. Ou menm ou te ka pase yonn ki ou met nan tèt ou, ou te ka pase pi mal, men pou lòt moun nan, li pase pi mal nan lavi l. Gen moun nan, depi li fèt, li leve ak paran l, li leve avèk fanmi li, zanmi l, tout moun li bò kote l, epi li mesye ou moun sa vin sou planèt la, li vini sou planèt la, bouch li pa menm tranble, li vin kanpe, li kanpe anfas ou pou l di w konsa ou l pase lavi. Li pase anpil kalamite. Kòman w fè pase pil kalamite? Kisa w t andire nan lavi w? Depi w fèt, ou leve avèk fanmi w, ou leve ak papa w, ou leve avèk manman w, ou leve ak fanmi w, ou jwenn yo gen kay, ou jwenn y ap kouri dèyè w. On malere ki pa menm gen yon manman, yon papa k pou kouri dèyè l, li lage nan tout savann nan lari a, ki pa janm al sou ban lekòl on jou. Kounye a w kanpe anfas moun sa pou w di w pase plis pase l. Kòman w fè pase plis pase l? Non, w pa ka kanpe anfas moun sa pou w di w pase plis pase l. Li menm li ta vle fè, men elas li pa kapab. Ou menm ankò ki poko janm nan lavi w pou sikonstans fè w frekante yon moun ou pa t menm renmen. Ke ou pa t menm renmen, ke ou pa t menm nan gou w. Ou menm ki yon bèl fanm, ki byen kanpe, ki byen kanpe, byen konn abiye, byen ka pran swen kò w, ou menm ki yon bon gason ki ka pran swen kò w, ki ka pwoteje kò w, mal lavi, mal kondisyon fè w al frekante yon moun ke w pa menm bezwen, ke yon moun ke w pa menm renmen. Ok? Demen si Dye vle ka fè w kriye, ki ap fè dlo kouri nan je w chak segond ke dlo nan je w pa ka cheche tèlman w ap soufri, tèlman w ap kriye. Epi ou menm w ap vin kanpe sou planèt la pou w ap di w pase. Sa w pase a? Depi w fèt ou jwenn ou tou rich. Sa w pase a? M ka konprann ou pase, men pa di w pase plis pase yon lòt. Ou pa konn nan ki nivo pa lòt la ap soufri. Lè w vin di sa, m ka konprann w ap ba l ankourajman. M ka konprann w ap ba l ankourajman, men pa vin bay manti. Depi w fèt, ou poko pran yon kout pitit nan men yon gason, pou l kanpe pou l di pitit sa pa pou ou epi w te renmen avè l, ou gen 6 an depi w renmen avè l, ou gen 5 an depi w frekante jenn gason sa, ou avè l, ou fè tout vi w avè l, demen si Dye vle ou vin ansent pou li, pou l ap kanpe nan tou bouch ou pou l ap di pitit sa pa pou li. Epi w ap di w pase nan lavi w, sa w pase a. W ap di entèl m pase plis pase w. Kòman w fè pase plis pase l? Paske l pa mete w chita pou l esplike w lavi l, kisa l pase nan lavi l, sa fè w pase plis pase l la? Sa ka rive l pa mete w chita pou l di w men sa l pase nan lavi l. Pa e demen si Dye vle, li kapab esplike w yo, demen si yo fè w tounen jouman pou li. Egzanp ou menm Ayisyen. Ou fè yo tounen yon jouman pou li, ou fè yo tounen yon, jan yo trete pawòl la menm, m pa ka di l. Bagay sa pa bon pou di sou moun. Epi w ap di w pase, kòman w fè pase? Mwen menm k ap pale avè w la, sa ka rive se de vi m m vin pale. Epi, m p ap janm kanpe anfas ou pou m di w se de vi m m ap pale, de lavi m m ap pale. Sa ka rive m ap pale w de lavi, men pafwa se mwen l rive menm. Sa poko rive w pou w lakay yon bèlmè pou w ap pran desepsyon. Sa poko rive w pou w lakay yon papa pou w ap pran desepsyon. Lakay yon matant pou w ap pran desepsyon. Epi w ap di w pase. Kòman w fè pase? Pou moun ap trete w entèl m pa won w. M pa menm moun avè w. Epi nou tout se imen, nou tout se kretyen. Ou poko janm pase nan lavi w pou w al legliz epi pou sè legliz, se anndan legliz ki gen pèsekisyon an pou ou menm, epi w ap priye Bondye, epi Bondye menm ap pase w pa eprèv pou l ap kite w pase tout kalamite sa yo. Pou di w pase mizè, ou poko pase mizè. Bondye poko janm pase w yon tès nan lavi w. Pou Bondye kite w ap dòmi nan lari, dlo lapli ap mouye w, ou rete kay moun, pou w ap pran desepsyon, e pou w ap di w pase nan lavi w. Sa w pase a? Kisa w pase menm? Pou gen yon pwòp zanmi, san w pa fè l anyen, pou y ap fè mansonj sou ou, sa rive w deja? Pou gen yon menaj, pou y ap bay menaj la tripòt sou ou, pou menaj sa ap imilye w. Ou pase deja? Sa w pase a? Ou pa pase anyen. Sa ka rive m di w ou pase, men ou pa janm kanpe anfas yon moun pou di w pase plis pase entèl. Li p ap janm esplike w kisa l andire nan lavi l. Wi, m ka di m pase yon mizè, men m p ap janm di a m pase plis mizè pase w. No. Paske m pa konn sa w andire nan lavi w. Pafwa nan lavi, ou wè de pwofèt, ou pa janm grandi avèk manman w, paran w, epi ou wè lè w gade Bondye pwoteje w, Bondye pa lage w nan move eta, Bondye fè w jwenn yon moun ki anmase w. Ni kit ou te gason, ni kit ou te fanm, pou wè w t ap pase yon tray, lekòl ou pa ka peye, ou pa ka jwenn travay, ou pa ka jwenn manje, pafwa w leve, ou konn bezwen ti gout dlo pou mouye lèv ou, ou pa ka jwenn. Epi ou menm, w ap vin fawouche yon lòt, paske demen se ou w ap manyen, w ap manyen 2, 3 mil dola, 2, 4 mil dola, kounye a pou w ap vin kanpe, w ap di, ey, m pase plis mizè pase w. Li pa mete w chita pou l esplike w mizè l. Ou pa ka di w pase plis mizè pase l. W ap vin esplike de mizè pa w, kisa w pase. Men w pa ka janm di kisa ou pase plis ke yon moun. Ou pa konn sa l andire nan lavi l. Pafwa yon moun konn anvi kole zye l, li konn anvi dòmi, li pa ka dòmi, tèlman l ap panse, tèlman l ap kalkile, tèlman traka yo twòp pou li, chagren yo twòp pou li, yo fon sèl nan tèt li. Li pa gen rele, li pa gen reponn. Li gen de twa pitit sou do l. L ap kriye, l ap renye. Li pa janm ka jwenn yon moun pou ki vin delivre l, pou ki vin di yon mo pou li. Ou menm paske de twa, paske w te gen yon menaj, li te konn bat ou, li te konn maltrete w, pou frekan w te konn fè, w ap vin di, m te pase plis mizè pase w wi. Kote w te pase ou te fè pase mizè a? Kote w te pase? Montre m wout la. Piga w janm kanpe pou vin di, hey, entèl, m pase plis mizè pase w. Paske li pa mete w chita pou l esplike w mizè pa l. Ou ka wè figi m byen pèch, chak jou w wè m ap moute sou nèt la, epi w pa konnen kisa m ap andire. Anndan kè m tounen yon lanfè. Si gon chante nan moman an m renmen la, se chante Pladilac. Anndan kè m ap dechire. Paske w pa konnen kisa m ap andire, m p ap janm vin la pou m vin di w men sa m ap andire nan lavi m. Pase demen si Dye vle. Li kapab tounen yon jouman pou mwen, paske se sa nou fè pou n ap peye. Ou konn wè w chita yon kote, ou pa fè B, ou pa fè C, ou pa fè moun nan B, ou pa fè l C. Lè w tande li kreye yon mansonj sou ou. Epi lè li fin kreye mansonj la sou ou, li fè tout moun kwè. Li fè tout moun kwè nan lemonn sa k fèt la si fèt vre. Epi lòt yo menm ki pa konn anyen, yo pa bezwen konnen ni anyen, yo pa bezwen konn B, yo pa bezwen konn C. A! Wa gwosè nen l, l ap fè l. Men longè palèt machwè l, l ap fè l. Bon genyen menm k ap di, a m te la, m te la lè l t ap fè l la. Yo poko fè mansonj sou ou pou fè w pran prizon, pou yo maltrete w? Ou poko janm jwenn sa yo? Epi w ap do pase, pou yo di w yo te mete lajan an la, yo pa wè se ou vòlè l. Ou menm podyab ou pa konnen w te manyen l. Mwen menm pito yon moun touye m ou pa fè mansonj sou mwen. Sa fè depi yon moun fè yon mansonj sou yon moun, m santi se mwen w blese, m santi se touye w touye m. Bon se sou tèt pa m menm ou te fè l, se tchwe w tchwe m. Kounye a ou menm ou pa pè ou vin monte sou nèt la. Ah m pase plis mizè. Sesi sesi. Ou ret lakay mwen, ou konn sa m andire nan lavi m deja. Ou pa konnen yo. Moun nan ap pale w mal, moun nan ap manje avè w, l ap bwè avè w, kiyès k ap pale w mal li menm? Pafwa ou konn sot kay zanmi an, ou konn sot lakay li. Li fin ri avè w, li fin dyaloge avè w, ou fin ri avè l. Epi kon w vire, kan li jwenn yon lòt makrèl, bon, menm si li pa ta jwenn yon lòt makrèl, li ta pito pran yon telefòn. Yes. Li ta pito pran yon telefòn pou l rele, pou l bay nouvèl de ou. Ay, entèl sot vin la. Li pa di plenyen l ap plenyen non. Pou l fè tripòt sou ou, pou l manje do w. Pou l kritike w. Epi pafwa ou konn gon pwoblèm, nan moman ou gen pwoblèm nan menm, se lè sa ou gon pwòp zanmi w, se lè sa li kanpe pou l deranje w, pou l dekouraje w, pou l fè w santi ke w pa moun, ke w pa viv. Gen fanmi ki konsa, gen zanmi ki konsa, gen matant ki konsa. Pou l demontre w ke w pa viv, ou pa nan mond lan. Pou l ka etenn lavi w. Lè Bondye wè, ou wè Bondye ban nou kòd long konsa pou nou fè yo. Se pa wè Bondye pa wè nou non. Li wè nou. Li fè espre menm. Li kite nou, li ban nou kòd long. Li di nou ale, pedale, pedale, pedale. Apre 2, 3 jou, l ap lage w nan tou, l ap lage w nan yon tou, l ap lage w nan yon won pou w ap kriye pou dlo nan je w pa janm chiche. Sa fè ou menm, m ap di w lè yon moun nan yon pwoblèm, pa kritike l, pa pale l mal, pa manje do l, epi pa janm di ke m pase plis mizè pase entèl. Paske ou pa konnen kisa moun nan andire nan lavi l, ou pa konnen ki pèsekisyon k nan kò l. Ok? Anben, se te yon reyèl plezi. Videyo a p ap long. Jodi a, m te eseye pote yon ti konsèy, yon ti konsèy sou chanèl la. Trè byento, m gen pou m vini toujou avèk yon lòt konsèy. Se zanmi nou Tika Love. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la. Kite yon like, kite yon kòmantè. Pa bliye peze ti klòch la, fè fanmi w, zanmi w konn chanèl la. Bye bye. C'est la vie.